Kiyès ki ta renmen pou Sentespri soufle nan lavi yo aswè a? Kiyès moun ki ta renmen pou van jistis la soufle nan lavi yo aswè a? Kote Bondye fè nou pase deja yon bòn ane. Nou pa make anpil jou, demen se dènye jou nou nan ane a. Kiyès moun ki kwè y ap wè 2023? Si w kwè w ap wè 2023, leve kanpe di mèsi Senyè! Nou gen rezon nou pou nou leve kanpe pou nou di mèsi Senyè. E yon moun ki konnen non Bondye li deja gentan fè viktwa deja. Chaken de nou ki la aswè a, nou kite lakay nou, nou vin chita la, se paske n ap chèche yon bagay e nou konnen non Bondye. Ebyen imedyatman ou konnen non Bondye ou deja gentan fè viktwa. Konnen non Bondye sèlman se yon viktwa. Menm jan l di nan Jan chapit premye vèsè 12 la, ak tout moun ki resevwa li, l ap ba yo pouvwa pou yo vini pitit Bondye. Yon moun ki aksepte Kris nan lavi w, ou se pitit Bondye. Kote jodi a fè deja 9 jou kote nou gen yon tèm n ap trete, nou jwenn li se nan Joël chapit 3, vèsè konbyen? Joël chapit 3 vèsè 21. Anpil predikatè deja pase, yo pale de tèm sa. Anpil dyalòg fèt sou tèm sa deja. Nou beni non Bondye pou gras li, nou egzalte non l pou sa l ye e pou sa l ap kontinye nan lavi nou. Pou respè pawòl Bondye a, nou kapab fè yon ti kanpe. N ap fè yon ti kanpe, nou p ap li anpil, n ap sèlman li vèsè 21 an sèlman. Joël, chapit 3, vèsè 21. Li di konsa, Je vengerai leur sang que je n'ai point encore vengé, et l'Éternel résidera dans Sion. Parole du Seigneur. Ou kapab chita. Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki pi wo nan syèl yo. Kote n sot li pou ou a, m kapab di anpil pawòl pale deja sou tèm sa. Yo pale nou de Joël, yo di nou kiyès Joël te ye, Joël se te yon pwofèt ke Bondye li menm li t ap itilize. M kapab di chak moun Bondye rele, li rele yo pou yon misyon ki byen detèmine. Bondye beni w wi. Chak moun ou wè Bondye met men sou li, li gen yon rezon. Pa panse si Bondye fè apèl avè w aswè a, w ap sèlman vini, vin chita san w pa travay pou Bondye. Non. Sa pa ka fèt. E Bondye pa t ap janm fè yon aksyon konsa. E chak sèvitè Bondye rele, li gen yon travay espesyal pou ou. Bondye beni w. Nou kapab di, e non Joël la, li siyifi, si n ta gen yon lòt ogmantasyon n ta dwe fè de tout etalaj yo te fè sou non Joël, non Joël ki siyifi L'éternel est Dieu. Bondye beni w. Non Joël la siyifi L'éternel est Dieu. E nou kapab gade reyèlman e nan misyon Joël, nan travay Joël, nan travay ke Bondye te konfye Joël, nou wè reyèlman Letènèl è Dye. Pa gen tankou Bondye. P ap janm gen tankou Bondye. Paske li gran, li fidèl, e li reyèl. Bondye beni w. Chak moun ki gen yon Bib la aswè a. Nou p ap sèlman chita sou pasaj sa. Men aswè a, Lespri Bondye pouse m nan liv Ezekyèl la. Ezekyèl chapit 37 la, nou kapab ouvri Bib nou ansanm avè m. Chak moun ki gen yon Bib la, Bib la se pou sal la. Itilize Bib ou a. Ann al nan Ezekyèl chapit 37 la pou nou wè travay Bondye. Lè Bondye di l ap vanje san tout inosan ke l potko vanje yo. Bondye pa di li pral vanje pou koupab yo. Li pa di li pral vanje pou moun k ap fè enjistis. Men l di l ap vanje pou moun ki inosan. Bondye beni w. Yon moun ki pratike lajistis, o dènye jou, w ap jwi yon gran privilèj. Paske Bondye gen pou l vanje pou ou. Alò, m kapab di, yon moun ki chwazi swiv Kris, yon moun ki chwazi mache dans la volonté de Dieu, ou dwe pratike lajistis. Pratike lajistis. Nan Ezekyèl chapit 37, lè n gade nan vèsè premye a, a kontinye, li di, La main de l'Éternel fut sur moi, et l'Éternel me transporta en esprit et me déposa dans le milieu d'une vallée remplie d'ossements. Il me fit passer auprès d'eux tout autour, et voici, ils étaient fort nombreux à la surface de la vallée, et il était complètement sec. Il me dit, Fils de l'homme, ces os pourront-ils revivre? Je répondis, Seigneur Éternel, tu le sais. Et il me dit, prophétise sur ces os et dis-leur, ossements desséchés, écoute la parole de l'Éternel. Ainsi parle le Seigneur l'Éternel à ces os. Voici, je vais faire entrer en vous un esprit et vous vivrez. Je vous donnerai des nerfs, je ferai croître sur vous de la chair. Je vous couvrirai de peau, je mettrai en vous un esprit et vous vivrez, et vous saurez que je suis l'Éternel. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Aswè a, m kapab di se yon jou trè espesyal pou chaken de nou. Nan yon moman konsa, m kapab di gen anpil moun ki reyini, men se pou yo adore zidòl. Men ou menm ki ankò la aswè a, ou gen yon bagay ke w ap chèche. Ou gen yon solisyon ke w ap chèche. Lòske pwofèt Joël t ap pale, li t ap di, Letènèl t ap pale nan pwofèt la pou l di, li gen pou l vanje san tout moun ke l potko vanje yo. Ebyen, nan Ezekyèl chapit 37 la, vèsè premye a kontinye, kote Letènèl t ap pale avèk Ezekyèl pou l di l, Ezekyèl, desann nan vale yo. Desann nan vale sa a, ou va wè dè zosman. E zosman deseche sa yo, m kapab di, kote m kapab di anpil moun ki te mouri, anpil san inosan, kote san inosan te koule, m kapab di kote moun ki t ap pratike lajistis yo, yo te tiye yo. Ebyen, Letènèl dèzame pale avèk pwofèt Ezekyèl pou l di l, Desann nan ravin nan e pale avèk zosman deseche sa yo, e pou vi kapab antre nan yo ankò. E reyèlman, pwofèt la desann nan vale a, li pwofetize. Sèlman zo yo l te wè. Imedyatman l pwofetize sou zo sa yo. Ebyen, chè te pouse sou yo ankò. Bondye beni w wi. M vin pou m di w aswè a, non sèlman Bondye li menm, l ap vanje pou ou, e menm zo w ki deja deseche, Letènèl kapab fè chè pouse sou w ankò. Bondye beni w. Bondye beni w. Kès moun ki kwè sa aswè a? Ke van lavi, menm si ou ta wè van lavi a vle pote w ale, malgre tout pèsekisyon ke w ap andire, malgre fason w wè ènmi an kanpe devan w, yon jou, Bondye gen pou l fè chè pouse sou w ankò. Letènèl pa sèlman ap vanje pou ou non, men ou menm, men ou menm, zo w fin sèch. Konbyen moun aswè a m kapab konsidere kòm des ossements desséchés? Bondye beni w. Il y a des ossements desséchés. Men Bondye vle mete vi nan ou ankò aswè a. Ebyen pou Bondye mete vi nan ou, ou gen pou pratike lajistis. Ou gen pou rete nan volonte bon, nan volonte Bondye. Ou gen pou fè sa Bondye man, sa Bondye mande. Paske Bondye pa pral pran defans moun k ap fè sa ki mal yo. Menm jan l di nan Sòm premye, Benediksyon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo. Bondye beni w wi. Se yon benediksyon li ye pou ou menm ki p ap mache avèk moun k ap moke moun, moun k ap di Bondye pa egziste, moun k ap blasfème non Kris la. Se yon benediksyon pou ou aswè a. Ou menm k ap fè volonte Bondye, ou menm ki vle mache avèk Kris, ou gen yon travay pou fè. Pratike lajistis. Rete nan tras, nan chemen ke Bondye trase pou ou a, chaken de nou. Nou gen yon chemen, nou gen yon pakou. Menm jan l di, li se chemen, verite e lavi a. Si Jezi Kris menm se chemen, verite e lavi a, ki kote ou ka pase? Sèlman w ap swiv, w ap swiv Kris, w ap swiv tras ou. Pwofèt la pwofetize reyèlman. Li pwofetize, ebyen, chè pouse nan zosman yo ankò. Zosman sa yo ki te fin deseche, ebyen Bondye fè vi pouse nan, vi tounen nan yo ankò. Ebyen chaken de nou aswè a, m kapab di ke ènmi an deja fin prije, ke ènmi an deja fin manipile. Gen anpil moun w ap gade dèfwa yo la chak jou yo vin legliz la reyèlman men yo se des ossements desséchés. Bondye vle fè vi pouse nan ou ankò aswè a. Bondye vle fè vi pouse nan ou ankò aswè a. Lè n gade nan vèsè. Nan chapit 37 la, vèsè 26 la, li di, Je vous donnerai un cœur nouveau, et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre, et je vous donnerai un cœur de chair. Bondye beni w, ou menm ki gen Bib avè m. Gade nan Ezekyèl chapit 36, vèsè 26 la, w ap wè. Sa vle di, ou menm ki te gen yon kè pyè, ou menm ki te gen yon kè kòmsi yon moun ki pa t janm gen pitye pou moun, yon moun ki pa t janm pratike lajistis, yon moun kòmsi anyen pa enterese w, kòmsi afè moun, pwoblèm moun pa pwoblèm pa w, kòmsi doulè moun pa doulè moun, pa doulè pa w, razè moun pa razè pa w, grangou moun pa grangou pa w, ebyen aswè a, Letènèl ap pale avè w pou di w, pratike lajistis. Kè w ki anfle a, kè w ki di tankou yon bout fè a, li vle chanje l. Bondye beni w. Konbyen moun la aswè a ki gen yon kè di? Ou menm ki ta gen yon kè di, anyen pa enterese w, pwoblèm moun pa pwoblèm ou. Kòmsi jan bagay la ye, anyen pa enterese w. Sa vle di w ap viv pou pwòp tèt pa w. Aswè a Jezi vle chanje lavi w. Non sèlman Jezi vle kòmsi soufle lespri l nan ou, men fò w aksepte pou l chanje chanje kè w. Bondye beni w. Jezi Kris vle chanje kè w dabò. Ebyen, si ou pa gen bon kè, ou p ap pratike lajistis, ou pa vle fè volonte Bondye, ou pa vle mache dan ladwati, ebyen, se tande w ap tande, se wè w ap wè des ossements desséchés menm jan avè w, ke chè ap pouse nan yo ankò, se gade w ap gade zosman deseche sa yo, aprè chè fin pouse sou kò yo, se gade w ap gade van ap soufle e Lespri Bondye ap antre nan yo, men ou menm w ap rete tou zosman deseche. Bondye beni w. Fòk ou pratike lajistis. Kite Bondye aji pou ou. Kite Bondye refòme w dabò. Kite Bondye refòme w. Paske, ou mèt fè sa w vle. Ou mèt vole ponpe. Ou mèt kouri monte, kouri desann. Se Bondye k ap toujou rete bon. Bondye p ap janm gen tankou l. P ap janm gen pase l. P ap janm gen aprè l. Kèlkeswa jan w wè bagay yo ye, se Bondye ki bon, ki Bondye. Kèlkeswa nivo pwoblèm nan, kèlkeswa gwosè pwoblèm nan, kèlkeswa dimansyon pwoblèm nan, pa gade yo. Gade gwosè Bondye w la. Ou dwe pratike lajistis. Pratike lajistis. Aprè Ezekyèl fin pwofetize nan ravin nan, tout zo yo ki te nan ravin nan, yo rasanble. Y ap pran fòm kò yo. Paske prezans Bondye la. Bondye gen yon travay espesyal ke l t al fè. Non sèlman gen bagay Bondye fè nan lavi w, gen yon pozisyon ke Bondye te kite w dabò, li pa kite l konsa konsa, men li kite l pou l fè glwa l manifeste. Ou menm ki inosan, ou menm ki ap pale mal, ou menm ki gen yon chay yo met sou do w ou pa ka pote. Aksepte soufrans yo kòmsi l te dous. Paske o dènye jou, Bondye gen pou l pran defans ou. Bondye beni w. Yon moun ki aksepte soufri pou Kris, yon moun ki aksepte mouri pou Kris, li di, yon moun ki vle genyen lavi li, li va pèdi. Men yon moun ki vle pèdi lavi l pou non Kris la, o dènye jou, li va genyen, li va sove. Sa vle di, Lè Jezi, lè bon, Letènèl ap pale avèk Jowèl pou l di, li gen pou l pran defans. Sa vle di, ou menm ki inosan, ou menm ki pratike lajistis, sa pa anpeche pou yo rann ou enjistis. Bondye beni w. Ou menm k ap mache avèk Kris, pa panse kòmsi gen moun pral panse byen pou ou vre. Bondye beni w. Non. Paske, m kapab di wout kretyen an, chemen sali a, se yon chemen ki trè difisil. Wout la plen pikan. W ap rankontre de pwoblèm ke w pa ka menm sipòte. Men sèl bagay konnen o dènye jou, Bondye gen pou l vanje. Bondye beni w wi. Bondye gen pou l vanje. E aprè l fin vanje, non sèlman, se menm jan l di. Nan premye son twonpèt la, moun ki mouri nan Kris yo, yo gen pou yo resisite. Bondye beni w. Se menm travay sa. Ou menm ki inosan aswè a, ke Bondye pral pran defans ou. Tande, se moun ki inosan, moun ki pratike lajistis. Men moun k ap fè sa ki mal yo, Bondye pral vanje kont yo. Tande, bon. Non sèlman sa, aprè Bondye fin vanje kont ou, vanje pou ou, ebyen l gen pou l fè chè pouse nan ou ankò. Se menm jan an, se menm bagay la. Nan dènye jou, nan premye son an, ou menm ki te pratike lajistis, ou menm ki te inosan, ebyen ou gen pou transfòme. Ou p ap transfòme konsa konsa non, men se moun ki pratike lajistis, ki te kite Bondye aji pou yo. Bondye beni w. Defans ou se bon, se Bondye. Avoka w se bon, se Bondye. Si w ta gon tribinal se bon, se Bondye. Si w ta gon patwon se bon, se Bondye. Kèlkeswa sikonstans ki reprezante nan lavi w, ou pa gen lòt chemen se ke bon, Bondye. Non sèlman sa, Bondye gran, li fidèl. Aprè tout zo yo fin rasanble epi chè pouse nan yo, epi l di, Vye des quatre vents soufflent si c'est mort, si c'est mort et qui revive. Je prophétisai selon l'ordre qu'il m'avait donné, et l'Esprit entra en eux. Ils reprirent vie et ils se tinrent sur leurs pieds. C'était une armée nombreuse, très nombreuse. Bondye beni w. Bondye beni w. Aprè pwofèt la fin pwofetize, ebyen reyèlman, tout zo deseche yo te pran fòm yo, epi chè pouse nan yo. Aprè sa, Bondye pale avèk pwofèt Ezekyèl, li di l, Ke Lespri antre nan yo. Bondye beni w. Se pa san rezon m te chante ti kè chan sa pou m te di, O Sentespri, soufle sou nou. Nan prezans ou, O Sentespri, soufle sou nou. Nan prezans ou, Agno Bondye a, ou ki diy pou m adore. Ak tout kè mwen prezante, abite Soufle sou mwen, o Sentespri.